Bonjour et bonsoir à tous les super connectés de Pâques, ou menm ki pou la première fois sou chanèl sa, konnen ke ou sou Pâques ki se pluriel actualité, se la pou pran bon jan van ou, amize ou la. Jodi a se 27 février 2021, nou kontan pou nou rantre lakay ou avèk un bulletin d'information sa trè serye. N ap koupe kout, met nan makout, pandan ke n ap di w mèsi enfiniman. Nou remèsye w paske ou kontinye donk ogmante moun, menm jan ke pawòl Bondye a di, se chak jou Bondye li menm li ajoute moun sove andedan tanp lan. Se konsa se chak jou ou ajoute yon grenn, yon de grenn abòne donk sou chanèl sila ki se Pak Pluriel Actualité. Rete ak la paix de Dieu. Vwala. Men kèk gran pwen k ap domine aktyalite an. Mesye Patrick Anoza, se mesye sa ki li menm te mouri kòm polisye resaman nan gwo manifestasyon nan kapital Pòtoprens, peyi Dayiti. Jodi a se antèman li. Yon lòt kote, Jovenel Moïse ki vizite depatman donk Grandans lan. N ap vini avèk kòman ke Jovenel te fon chita avèk a plizyè malere nan zòn Grandans. Epi premyè deklarasyon ou di mwens premyè sòti mesye Enock Génélus ki se delege depatmantal nan depatman Latibonit lan. Rete konekte Pak pou pliyèl aktyalite, w ap gen tout lè detay nan kèlke enstan. Poukisa ke w fè 4 an pou w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. Pluriel d'actualité. Pak. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou Pak la. Wi, wi, chè, sou Pak la. Ann ale. Vwala, amis de partout, mèsi paske ou pran du tan pou kontinye donk swiv videyo sila ou sou Pak Pluriel Actualité. Donk nous sommes de retour pour les détails des informations. Vwala, men kòman ke li menm li ye. Donk nan site Endepandans lan, nouvo delege depatmantal la, mesye Enock Génélus, li menm t ap pale nan mikwo Pak Pluriel Actualité. Écoutez ça, c'est bien la première sortie, donc, de la première déclaration de mesye Enock Génélus. Nou pa ka aprann nan divizyon, nan chen manje chen, nan tire zam. E jounen jodi an, nan tout peyi ap avanse, la teknoloji bat son plen. Men nou menm nou pa ka pran revolvè pou nou mennen bay jenès lan. Se chemen lekòl pou n konseye yo, se chemen de la teknoloji pou n konseye yo. E Sendomeng la pyetine nou, nou tou prè yo a, yo an avans de faz, edikasyon yo trè wo, nou menm nou pa ka bay timoun pa nou yo revolvè. Se lekòl pou n ankouraje yo, vwala poukwa ke m ap mande nou menm laprès ki la a, ankouraje n, menm jan nou kòmanse fè travay la deja, ankouraje timoun yo pran chemen lekòl pou n sove depatman de Latibonit, espesyalman la commune de Gonaïves, paske la nan Ti Rivyè Bayonè gen lekòl, la nan Opoto gen lekòl, se sèl centre ville de Gonaïves ki pa gen lekòl. E m mande kisa Gonayiv fè l ap peye. An nou met tèt ansanm pou n sove depatman an. Paske menm ti mesye nou wè ki gen zam nan men yo a, se viktim sosyal ke yo ye. Se de viktim sosyal. Si yo te jwenn chans, paran yo te jwenn posibilite, te genyen, pa t gen yon disparite ki te twòp antre moun rich ak moun pòv yo. Manman yo ak papa yo te gen kòb pou voye yo lekòl, jounen jodi a, yo t ap delege menm jan avè m, yo t ap komisè di gouvèneman, yo t ap polisye, yo t ap medsen, yo t ap agwonòm, yo t ap enjenyè, yo t ap achitèk, yo t ap jounalis, se pa yon revolvè ki t ap nan men yo. Se son de viktim sosyal ke yo ye. Donk, jounen jodi a pou nou pa gen plis viktim sosyal, pou sosyete a pa fonn, se chemen lekòl pou nou konseye ti jèn k ap grandi yo, pou yo pa pran chemen zam nan men an, paske sa p ap bay rezilta. Delege, gen plizyè semèn wi ke moun prèske aktivite yo pa fonksyone anba lavil lan. Èske ou bay yon delè pou aktivite yo ta reprann nan centre ville Gonaïves? Delè pou m bay pou aktivite reprann nan vil la atravè tout depatman an, li rezilte de yon responsabilite. E responsabilite sa a, se yon responsabilite pataje. Yon nèg ki kanpe pou di, mwen bay tèl dat pou tèl bagay fèt, donk fò w te gentan pale avèk tout aktè yo pou aktè yo te bay dizon pa yo. Lafwa dènyè, mwen te di lekòl, chemen lekòl la ap reprann, se paske menm aktè yo ki sou beton an, ki gen zam nan men yo, te ban m garanti ke y ap depoze zam. Y ap depoze zam pou yo kite lekòl la mache. Mwen te repete, paske yo menm yo te vle l, lajistis te vle l, mwen menm mwen te vle l, lapolis te vle l. Difèt ke yo menm ki gen zam nan men yo di yo dakò pou timoun al lekòl, m repete ansanm avèk yo paske nou tout, nou fè pati yon sèl sosyete, se pou tout timoun al lekòl. Lapolis ba w garanti, delege, lapolis ba w garanti. Vwala, se mesye sa a ki li menm pote non Enock Génélus lan ki te ranplase mesye Amizial. Ankò, polisye ki li menm te bay Arnel Joseph le bra pou l te kapab sove yè, donk 25 fevriye 2021 sa a, ebyen, mesye sila ki li menm nan men lapolis, gade yon kout videyo tou kout kòman ke mesye yo t ap pran, donk mesye sa pou mete l nan machin e sesi, al mennen l kote ke yo ta sipoze mennen l lan, polisye ki t ap ede Arnel Joseph li menm pou ke l te kapab kite prizon Kwadèboukè. Mesye non, non, mesye non. Vwala, enfòmasyon yo ap kontinye. Pa bliye ke w sou Pak Pliriel Aktyalite. Jovenel Moïse nan kad donk gran aparisyon ke l ta fè jounen jodi an nan Grandans peyi Dayiti. Ebyen, men sa ke l te pibliye. Li di samdi 27 fevriye 2021 an, prezidan repiblik lan ki se Jovenel Moïse, ebyen li fè yon kout pye nan depatman Grandans lan. Samdi 27 fevriye 2021 an, nan lide pou nou kapab pale ak popilasyon an sou divès travay ki pral reyalize nan Dichiti, epi tande donk revandikasyon popilasyon an sou anpil bezwen zòn sa a e ki li menm plase nan antre depatman Grandans lan. Mesye Jovenel Moïse ankò li kontinye avèk pòs la pou l di, An atandan, arete a li menm li sòti ofisyèlman, chèf leta peyi a, donk mesye Jovenel Moïse li pwofite onore yonn nan pwomès ke li menm li te fè depi kanpay li yo, ki se fè Dichiti soti nan stad seksyon kominal pou vini kòm komin. Sa vle di, Dichiti li menm li pap donk seksyon kominal ankò, l ap komin. Li di aprè anviwon 178 lane depi li te seksyon sou komin Pestel, Dichiti li menm jounen jodi an, li pase nan ran komin yo, yon manyè pou donk nou pèmèt moun k ap viv nan pòt rantre depatman an, Grandans lan, li benefisye tout sèvis leta ki li menm dispoze ki mache pou nan donk peyi a jounen jodi an. Nan okazyon sa a, nou menm ki se prezidan peyi an, nou pase enstriksyon ak tout enstans konsène yo pou yo jwe wòl yo nan mete sou pye nouvo komin sila. Li di, depi sòti nan delimitasyon pou rive nan plase tout biwo ak sèvis popilasyon an ap bezwen pou l fonksyone, donk nou sipoze fè tout travay ki nesesè pou ke yo menm kapab viv kòm sitwayen peyi sa. Menm jan an, l ap fè l nan anpil nan komin nan peyi an, n ap pale de Jovenel Moïse, Ekselans Jovenel Moïse, li mande popilasyon an pou kòmanse mete tèt yo ansanm pou jwenn teren pou konstwi santral elektrik Dichiti a ki pral pèmèt yo benefisye avantaj kouran 24 sou 24 lan. Sa vle di, mesye a li menm li anonse yo, li fè yo konnen pou ke yo menm yo chèche egzakteman donk kote pou yo plase donk santral kouran 24 sou 24 k ap gen pou rive nan komin Dichiti an ki pa seksyon kominal ankò. Sa vle di moun Dichiti, jan nou wè l la a, moun sa yo leve de men yo anlè. Donk nou aksepte pleyonas lan pou yo rele anmwe viv Jojo, gadon Jojo k ap gaspiye nan peyi Dayiti. Lòt kote ankò avèk dosye Jovenel Moïse, ann gade kòman ke sa li menm li te ye aprè ke Jovenel Moïse li menm li te fin donk pase Dichiti. Toujou nan Dichiti, men sa k rive aprè donk Jovenel Moïse te nan zòn sila, li te fon pase egzakteman donk bò kote 2 pèsonaj. Li fon chita pale avèk 2 pèsonaj sa yo, Jovenel Moïse. Pèsonaj sa yo, se pa lòt ke Klèzidò avèk Olisia. Koup sa a, Klèzidò avèk Olisia, Jovenel te fon chita e manje avèk 2 moun sa yo. Ann gade kòman ke sa li menm li te ye, kisa anpil fanatik yo menm yo ta di sou chita mesye Jovenel avèk Olisa. Gen youn ki di, mesye Joassaint Saint Fleury di, Wow, wow, prezidan, ou fè m plis renmen w. Kenbe la, bèl jès. Yon lòt kote, pi ba a, gen li di, quelle humilité, félicitations. Yon lòt Moun ki ta kòmante, ki di bon travay prezidan. Prezidan, nan ti rès ki rete a, pou pèp la, pou fè yo kado yon bon vye kay pou yo dòmi, Bondye ap beni w. Epi kontinite yo ap fèt, li di trè bo konpliman. Ayiti se pa Pòtoprens. Plen moun de valè nan pwovens yo. Gen yon lòt kòlèg ki di bravo prezidan m nan. Kontinye desann jwenn ak sa k pi ba yo. Yo te bliye yo, moun sa yo se sèl ou menm ki sonje yo. Avan ou kite pouvwa a, fè yo kado yon bèl kay, Bondye ap beni w. Epi, kèk moun kontinye pou yo kapab felisite prezidan Jovenel Moïse. Gen yon lòt moun ki ale pi lwen ki di, Félicitations mon président, beaucoup de respect pour vous, bravo, bravo. Yon lòt ankò ta di, sèlman prezidan, pinga ou bay granmoun yo kowona non frè m. Ou fenk sot nan kanaval, nan benyen nan foul, epi w al manje ti manje malerèz yo, sa k fè ou pa tou rebati kay la pou yo, ou tou fini, kote sa ou pa ka fè pou yo la? Bon, sa m ta ka va di moun sa a, èske kay la pa pou, èske li di l p ap konstwi kay la? Sa se 1. Dezyèmman, pou kantite moun ki nan lari an k ap manifeste san mas, se kanaval la nou wè. Mwen kontan anpil prezidan. Bon travay, bon kouraj, Bondye vivan. Yon lòt kote gen moun ki di incroyable monsieur le président, vous êtes tout simplement un monsieur incroyable, une excellence pour votre nation. Yon lòt moun ale pi ba pou l di nwa ou blan, nous sommes tous égaux devant Dieu, courage monsieur le président. Pi ba gen yonn ki di, jan m ap gade la a, ta sanble prezidan m nan ak frè Joel p ap kote granmoun andeyò, yo manje ti manje yo. Yon moun ki di, franchman, m pa fanatik phtk, men jès sa fè m kontan anpil. Félicitations monsieur le président Jovenel Moïse. Yon lòt ki di, ou kwè nou kwè w Jojo? Yon moun ale pi lwen epi di, mwen pa regrèt mwen te vote ti nèg andeyò a, li ban nou sa nou t ap chèche yo. Epi gen sa ki di, sa m renmen an, pa gen pyès moun ki ka di se kanpay, paske prezidan Jovenel abitye fè bagay sa yo deja. Antouka, m oblije pa ka al pi lwen, kòmantè yo anpil. Nou kanpe la, nou se Pak an Pliryèl Aktyalite. Nou kontan anpil paske ou te pran di tan pou te kapab la gade videyo a. Bagay yo anpil, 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 anpil. Pak renmen w anpil, nou p ap janm sispann renmen w. Kenbe fèm, pa moli.